gon nèg ki di m ke avan Martelly ale nan tribinal la, li gentan avèk jij la papa, chita, pale, diskite. E li ki te met jij la, wi. E li ki te met jij la sou pouvwa. Li gentan, li di jij la ki kesyon pou poze m, wi. Yo di m se byè nèg yo t ap bwè anndan, wi. Yo t ap bwè byè, yo t ap fimen, e kòman yo rele bagay, siga. Wi. E siga, bòz, bòz. Bòz. Yo t ap fimen bòz yo anndan. Bon patnè yo ye. Apa m pa wè w lontan. Yo, koute, e Martelly fè yo fè lèt la voye envite l, wi. Li te anvi wè Ayiti, li te miss Ayiti. Wè figi l chanje tou. Li te anvi wè Ayiti. Misye te anvi fè yon ti vwayaj. Epi l di, yo, fò fè yon jan wi pou fè m antre nan peyi a la. Fò kòmsi, bon bonè. Fò kòmsi w envite m. Envite m nan yon bagay, epi n fè yon bri. Misye te anvi ale. E tout bagay sa. Misye fè yon 3 jou. Misye fè yon 3 jou rilaks li. A tout ansyen zanmi yo. Fè yon parèt nan kay la ki. Lakay li a anwo a Peguy. Sa Kakaye a? Li parèt a kay. Li ka pase a kay, li gen kontwòl. Sou dlo. Non monchè, se kondwi machin ale, li gen kontwòl sa. Li gen kontwòl Jeff la. Wi, Jeff se yon de kout sinyal rele nèg yo, m ap pase, prezidan ap pase la mesye. Ou ta pri moun ou menm. E nèg yo fè, e moun ki fè moun. Nèg yo gen kontwòl sa, nèg yo gen pouvwa. E moun ki fè moun tou. E moun ki fè moun. E moun ki fè moun. Ou pa ka rele Jeff pou ta di Jeff Martelly, yo, brother, m ap pase avèk ansyen prezidan la, ok. Bon, pa gen ansyen prezidan, pa pase a prezidan la, e misye ki tou prezidan. Se pa pou di se yon zèklè k kale Jeff. Non. Jeff gen tèt. Li gen tèt. Li gon chèf ki anlè l. Li gen moun konn nimewo isi. Jeff rele l. On nimewo fèt. Epi yo di kòtèj la pase, epi Jeff di konbyen machin ki gen nan kòtèj la? Ah, nou pa 10 sa, anben ok, pa gen pwoblèm. Aprè 10 machin, onzyèm nan Jeff met zam sou. Mwen renmen Ayiti, man. I love Haiti, man.